Lapolis la fè operasyon nan Vilaj de Dye, men tout gwo chèf yo te gentan retire kò yo, yo pa t nan vilaj la. Pase menm Manno avèk Izo e lòt nèg yo, gen anpil moun ki mouri, m ap gade videyo yo, vrèman gen moun mouri. Men e lòt nèg yo te gentan lage kò yo Kafou. Lòt nèg ki t ap dirije vilaj yo, lòt chèf yo, nèg yo te gentan jete yo, yo pa pran nan bwa kale ke Erik Prince avèk lapolis la, epi Team Reyaksyon 4 fè nan Vilaj de Dye a kote ke genyen plizyè moun ki mouri anndan vilaj la. Leta, leta se leta. Leta genyen monopòl vyolans legal la nan men l. Premye jen fè egzakteman 5 an, m pa konn si se premye jen fè 5 an depi zòn Matisan an bloke. Ki fè operasyon yè a, se sou 5 an egzakteman yo fè l. E paske n ta sonje premye kote k bloke a se premye jen. Lè moun vin pa ka pase ditou nan zòn Matisan an. Yè fè l 5 an. E lapolis melanje avèk mèsenè fè pye sòl anndan Vilaj de Dye, youn nan kote ki fè anpil krim, anpil kidnapin. E anndan sa, Vilaj de Dye se yon kote m panse ki gen pou l pa egziste ankò. Paske mwen panse ke lè peyi a tounen nan nòmal li, se si ke zòn sa a y ap kraze l. Li deja kraze deja paske prèske pa gen moun ki ret ladan li. Men se yon zòn ki pa t dwe menm te dwe abite. Se yon pil tè ki te la. Sol radotè se minis enteryè. Gon minis jistis. Gon chèf polis pa rezon. Nou pa wè moun ap pase nan kaka mesye. Mwen ka vin pran pòz ekri kaka sou mwen oubyen pale kaka sou mwen paske bon de tout fason se non an kounye a pou nou ekri pou gen de twa moun ki like oubyen kòmante. Men èske n janm poze pwoblèm sa yo? Lè Avril yon kote m wè nèg, m wè e talon nèg ap ba li. Se talon m wè nèg ap bay pou Avril. Avril se envite donè nan liv an foli. Pandan ke son kriminèl ki fè peyi sa yon pakèt mal. Konnya lèm di yon nèg kolangèt manmanl, kisa m fè ki mal ke Prosper Avril nan peyi a? Lèm di yon politisyen kolangèt manmanl, oubyen yon machann mikwo, yon vòlè tankou Louko, lèm dil langèt manmanl, ki mal m fè pa rapò a moun sa yo? Prosper Avril pa yon pwoblèm, men mwen menm mwen se yon pwoblèm. Mwen menm se sosyete a wi mwen menm mwen bezwen redrese. Pou sosyete a leve tèt li pou l goumen pou l soti nan kaka l ye la. Pa gen moun k ap vin retire nou ladann ke pwòp nou menm ankò. Kounye a yon leta nan yon peyi k ap fonksyone, gen yon endividi k rele Krisla, li anonse l ke l pral sezi edh Kafou a, li leve yè vre l sezi edh. Epi Fils-Aimé chita nan boudon an la l se chèf. Andresol radotè se minis enteryè. Gon minis jistis. Gon chèf polis pa rezon. Nou pa wè moun ap pase nan kaka mesye. Nou pa wè moun ap pase nan kaka. Gon sitwayen k leve l sezi yon bagay leta k ap desèvi popilasyon an. M gen kèk jou m pa fè emisyon sa yo paske vòlè pa ban m tan. Vòlè pa ban m tan pou m fè, pou m fè, paske mwen menm se sa nou vle a e sa l ye. Sa m ap fè la, e li k se sa nou vle a. Nou pale ak tout moun, nou pa pè pesonn. Nou respekte moun, men nou pa pè moun. M pèdi, m pèdi. An on bagay la, on bagay pa pou ou mesye. Ok, m jwenn li. Kon a. ki te se mwen menm kòm senp sitwayen la, ki t annik fè yon deklarasyon konsa la, dcpj anvayi m la. Dcpj t ap anvayi m pou yon senp deklarasyon m ta fè. Epi yo t ap gentan mete konplo kont la sûreté intérieure de l'État lan mouda m. Sa w tande a m t ap gen 2 chwa, swa m mawon m al kache oubyen m kite arete m. Men depi jodi a vandredi, depi vandredi sa fè 8 jou, mesye a anonse se kouran m gen ki fè m ap pede pale anpil, li pral fèmen santral elektrik la, Kafou. Kounye a kote pil swat, pil nèg BLTS, pil nèg CIMO, IDMO, BOIT, Lame Dayiti, kote yo? Gouvènman an pral negosye, ap voye yon 60 milyon goud ba mesye a, yon 80 milyon goud, epi l pral rebay kle a, epi santral la reouvè. Men lè se yon sitwayen san defans, n ap fout li kalòt, n ap ba l djakoukout anba minòt. Sa di donk se yon peyi n ap fè moun abi ladan l. Nou konn sa nou vin moutre, nou vin moutre gang nan li gen enpòtans. Sitwayen nòmal la se yon ranyon. Konn w ap wè la lè premye minis la pral antre lan primati la, ou pral wè machin yo ouvè kò yo la pou yo fè advance, gwo zam kenbe lan men yo pou premye minis la antre. Men menm premye minis la, chèf CSPN, gen yon bandi depi 8 jou ki di l pral sezi santral elektrik peyi a, l sezi l vre. Tout moun deyò, li pran santral la, li pran santral Kafou a. Men se fo pretèks. Gouvènman an oblije al negosye pou yo rebay santral la. Gen yon 50 a yon 60 milyon goud ki pral fèt la a. Sa e klè. Se yon kalkil de fon kòb pa rapò a mondyal la k pral rive a. Nèg yo konnen Ayisyen renmen foutbòl. Menm lè Ayiti pa t nan koup di mond lan, moun yo pa negosye mondyal yo. Lapolis la fè operasyon nan Vilaj de Dye, men tout gwo chèf yo te gentan retire kò yo, yo pa t nan vilaj la. Pase menm Manno avèk Izo e lòt nèg yo, gen anpil moun ki mouri, m ap gade videyo yo, vrèman gen moun mouri. Men lòt nèg yo te gentan lage kò yo Kafou. Lòt nèg ki ap dirije vilaj yo, lòt chèf yo, nèg yo te gentan jete yo, yo pa pran nan bwa kale ke Erik Prince avèk lapolis la, epi Team Reaksyon 4 fè nan Vilaj de Dye yè kote ke genyen plizyè moun ki mouri anndan vilaj la. Leta, leta se leta. Leta genyen monopòl vyolans legal la nan men l. Premye jen fè egzakteman 5 an, m pa konn si paske premye jen fè 5 an depi zòn Matisan an bloke ki fè operasyon yè a, se sou 5 an egzakteman yo fè l. E n a sonje premye kote ki bloke a se premye jen. Lè moun vin pa ka pase ditou nan zòn Matisan an. Yè fè l 5 an. E lapolis melanje avèk mèsenè fè pye sòl anndan Vilaj de Dye, youn nan kote ki fè anpil krim, anpil kidnapin. E anndan sa, Vilaj de Dye se yon kote m panse ki gen pou l pa egziste ankò. Paske mwen panse ke lè peyi a tounen nan nòmal li, se si ke zòn sa a y ap kraze l. Li deja kraze deja paske prèske pa gen moun ki ret ladan li. Men se yon zòn ki pa t dwe menm te dwe abite. Se yon pil tè ki te la. Sol radotè se minis enteryè. Gon minis jistis. Gon chèf polis parezon. Nou pa wè moun nan pase nan kaka mesye. Mwen ka vin pran pòz ekri kaka sou mwen oubyen pale kaka sou mwen paske bon de tout fason se non an kounye a pou nou ekri pou gen de twa moun ki like oubyen kòmante. Men èske n janm poze pwoblèm sa yo? Lè Avril yon kote m wè nèg m wè e talon nèg ap ba li. Se talon m wè nèg ap bay Prosper Avril. Avril se envite donè nan Liv an Foli. Pandan ke se yon kriminèl ki fè peyi sa yon pakèt mal. Kon la lè m di yon nèg kolangèt manman l, kisa m fè ki mal ke Prosper Avril nan peyi a? Lè m di yon politisyen kolangèt manman l, oubyen yon machann mikwo, yon vòlè tankou Louko, lè m di l langèt manman l, ki mal m fè pa rapò a moun sa yo? Prosper Avril pa yon pwoblèm, men mwen menm mwen se yon pwoblèm. Mwen menm se sosyete a wi mwen menm mwen bezwen redrese. Pou sosyete a leve tèt li pou l goumen pou l soti nan kaka l ye la. Pa gen moun k ap vin retire nou ladan l ke pwòp nou menm ankò. Kounye a yon leta anndan yon peyi k ap fonksyone, gen yon endividi ki rele Krisla, li anonse l ke l pral sezi edh Kafou a, li leve yè vre l sezi edh. Epi Fils-Aimé chita lan boudon an la l se chèf. Andresol radotè se minis enteryè. Gon minis jistis. Gon chèf polis parezon. Nou pa wè moun ap pase nan kaka mesye. Nou pa wè moun ap pase nan kaka. Gon sitwayen k leve l sezi yon bagay leta k ap desèvi popilasyon an. M gen kèk jou m pa fè emisyon sa yo paske vòlè pa banm tan. Vòlè pa banm tan pou m fè pou m fè paske mwen menm se sa nou vle a e sa l ye. Sa m ap fè la e li k se sa nou vle a. Nou pale ak tout moun. Nou pa pè pesonn. Nou respekte moun, men nou pa pè moun. M pèdi, m pèdi. Alon bagay la, yon bagay pa pou ou mesye. Ok, m jwenn li. Kon la, kite se mwen menm kòm senp sitwayen la, k t annik fè yon deklarasyon konsa la, dcpj anvayi m la. Dcpj t ap anvayi m pou yon senp deklarasyon m ta fè. Epi yo t ap gentan mete konplo kont la sûreté intérieure de l'État lan mounda m. Sa w tande a m t ap gen 2 chwa, swa m mawon m al kache oubyen m kite arete m. Men depi jodi a vandredi, depi vandredi sa fè 8 jou, mesye a anonse se kouran m gen k fè m ap pede pale anpil, li pral fèmen, li pral fèmen santral elektrik la, Kafou. Kounye a kote pil swat, pil nèg BLTS, pil nèg CIMO, udmo, BOID, Lame Dayiti, kote yo? Gouvènman an pral negosye, ap voye yon 60 milyon goud ba mesye a, yon 80 milyon goud, epi l pral rebay kle a, epi santral la reouvè. Men lè se yon sitwayen san defans, n ap fout li kalòt, n ap ba l djakoukout anba minòt. Sa di donk se yon peyi n ap fè moun abi ladan l. Nou konn sa nou vin moutre, nou vin moutre gang nan li gen enpòtans. Se pa nòmal la, se yon ranyon. Konnen w ap wè la lè premye minis la pral antre lan primati la, ou pral wè machin yo ouvè kò yo la pou yo fè advance, gwo zam kenbe lan men yo pou premye minis la antre. Men menm premye minis la, chèf CSPN, gen yon bandi depi 8 jou ki di l pral sezi santral elektrik peyi a, l sezi l vre. Tout moun deyò, li pran santral la, li pran santral Kafou a. Men se fo pretèks. Gouvènman an oblije al negosye pou yo rebay santral la. Gen yon 50 a yon 60 milyon goud ki pral fèt la a. Sa e klè. Se yon kalkil de fon kòb pa rapò a mondyal la k pral rive a. Nèg yo konnen Ayisyen renmen foutbòl. Menm lè Ayiti pa t nan koup di mond lan, moun yo pa negosye mondyal yo. Lapolis la fè yon operasyon nan Vilaj de Dye, men tout gwo chèf yo te gentan te gentan retire kò yo, yo pa t nan vilaj la. Pase men Manno avèk Izo e lòt nèg yo, gen anpil moun ki mouri, m ap gade videyo yo, vrèman gen moun mouri. Men e lòt nèg yo te gentan lage kò yo Kafou. Lòt nèg ki k ap dirije vilaj yo, lòt chèf yo, nèg yo te gentan jete yo. yo pa pran nan bwa kale ke Erik Prince avèk lapolis la, epi Team Reyaksyon 4 fè nan Vilaj de Dye a kote ke genyen plizyè moun ki mouri anndan vilaj la. Leta, leta se leta. Leta genyen monopòl vyolans legal la nan men l. Premye jen fè egzakteman 5 an, m pa konn si pase premye jen fè 5 an depi zòn Matisan an bloke. Ki fè operasyon yè a se sou 5 an egzakteman yo fè l. E paske n ta sonje premye kote k.